kèk jou la, li toujou pase wè m, men ou konnen, gen moun legliz yo tou ki toujou pase wè m. Bon, mwen menm, ou konnen mwen menm, alò m pa moun legliz. Men konsèy mwen pou ou se ale lopital epitou kontinye pèsevere nan lavi yo. Wi. Sa vle di mwen menm, jan m ka pote èd mwen ba ou, se vini wè w fè ti pale avè w. Ok. Aprè sa m te pote yon ti bagay pou ou la. Ah, te pase wè m. Ou ka bwè, ou konnen. Wi, wi, la. Ou bwè, ou bagay, ou ka rete w non men. Ok. Ah ok. Mèsi anpil wi. Mèsi anpil bon jès, bon jès paske ou konnen lè nèg malad ou pa ka soti, ou pa ka al travay. Sèvi avè w. Wi ok. Mèsi anpil baz. Pa neglije bwè medikaman yo. Wi bon. Ede moun Bondye ap pote tout solisyon yo. M toujou bwè medikaman yo men m poko fin anfòm, kò a kraze, gon vètij k ap pote m lè m bese tèt mwen. Lè m kanpe m wè nwa. M pa anfòm menm. Men ok frè m, Bondye pa gen anyen l pa fè menm m panse. W ap reprann ou kanmenm. Pa gen pwoblèm non maestro Eddy. Ou konnen nou nan zòn nan ansanm. Malad la fò w te ka pase wè m. Yeah, se konsa l ye. Anpil nèg yo la yo pase wè m. Men non pa gen pwoblèm non. Kòman madanm ou ye? Bon, li anfòm wi ak Jezi. Dakò, dakò, pa gen pwoblèm. Yon moun k ap frape nan pòt la wi. Ok, m al ouvè pou ou. Ok, paske mwen nèg pa ka fè efò menn. Antre. Bonswa. Bonswa, bonswa, nou ka antre? Antre. Wi. Oh. Bonswa frè, kòman w ye? Oh, sè m nou vin wè mwen? Wi, nou vin wè w, kòman w ye? Ou konn kolo a Wi, wi. pa twò bay, konsa n ka fè l. Frè Junior, e pa se la non frè, sè Dara. Chita non. Mezanmi. Ah, nou ka chita? Ah, nèg pa anfòm, nèg pa pòte yo byen menm. M tande w pa bon menm, sa k pase la? Ou vle mouri? Ah, gon vètij k ap pote m ale, yon fyèv, m pa fin anfòm. Nèg pa anfòm menm, oblije m rete nan kay la pou kò m la, nou konnen dèfwa gen zanmi yo pase wè m, nou gen Maestro Eddy k pase wè m la. E konsa, kèk zanmi k toujou pase wè m paske ou konnen m madanm, ou konn kòman n ap viv nan kay la. Se matant ou an wi ki te vin nan sèvis la ki eksplike nou sa. Wi, li di w pa twò byen, kounya nou pase la pou n vin ba w yon ti priyè. Ok, ok, men se trè enpòtan wi paske. Se pa gras avèk sè Johanne nou pa t ap konnen. Non, nou pa t ap konnen. Ok, paske nou bezwen l. Nan moman sa la nou bezwen nou. Se enpòtan wi. Ase se sa sèlman nou ka bay. Ok. Sa sè Dara w ap chante yon chan pou nou. E nou konnen tout sa n ap fè, fòk nou envite Bondye. Nou konnen nou menm, menm si doktè yo tou yo bon, men Bondye pi bon ankò. Sa vle di ke fòk nou priye pou Bondye geri nou. Bondye li menm ki konn geri malad. Doktè yo bon, men Bondye pi bon ankò. Fòk nou envite Bondye nan tout sa n ap fè. M byen kontan sè Johanne te di nou neve l la malad. E sa vle di ke nou konnen avèk lapriyè tout bagay ka rezoud. Menm ke w grangou, ou pa ou toutouni, Bondye kapab, Bondye kapab. Nou pral chante ansanm, Dieu fort et grand. E n ap chante ansanm. Dieu fort et grand, tu m'as toute ma vie. Tu m'as con, Alelouya, chante. Tu m'as sondé des cieux, Au pire j'ai vie, ta science. Ouvri bouch nou pou n chante non mezanmi. Éternel Roi, tu me suis en tout lieu. Chante. Au pire j'ai vie, ta science infinie. Éternel Roi, tu me suis en tout lieu. Amen. Nou pral leve frè a nan lapriyè. Wi. Kote frè a malad, se sèl Bondye ki kapab geri l. Alelouya. Nou pral leve frè a nan lapriyè. Nou pral priye nan. An nou leve frè a nan lapriyè. Bondye, ou menm ki gran, Bondye, ou menm ki gran, ou menm ki reyèl, Papa, nan moman sa, men frè a nou leve nan men w kote li malad, Seyè. Ou konnen, Jezi, se ou menm ki gran Bondye, ou menm ki konn fè tout bagay, Seyè. Nan moman sa, Jezi, alelouya, m ap mande w pou touche l, alelouya, m ap mande w, Seyè, pou mete fòs nan feblès li, Seyè. Nan moman sa, Jezi, ou menm ki konn voye kongo a nan mezon, m konnen w ap fè tout sa ki posib pou li, Seyè. O non de Jezi, amèn, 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 o non de Jezi. Amèn. Amèn. Chèf, e sèl sa nou te ka ba ou frè nou. E nou swete Bondye li menm li kapab. Wi, nou swete Bondye fè gras. Epi priyè a pa moute pi wo ke tèt kay la non. Kòman? Bon, m konnen. Aprè isit n ap vin wè yon moun ki malad. Wi, m te gen pou m vle di w sa vre, m wè w gen sachè. Nou pa gen anyen pou n pase nan bouch la depi maten nou nan sèvis wi mon frè. Gade, gade maestro Wendy ki vin wè mwen kòm moun ki pa legliz. Li pote bagay pou mwen, nou menm nou vini. Nou pa pote anyen. Ebyen, ou byen di, sa ki esansyèl la nou pote l. Maestro e di w la li menm, li pa gen priyè pou l ba w, li ba w manje. Men kaka. Mwen menm se priyè a m ye, se li m ba w. Priyè a bon vrèman men si nou te pote yon bagay nou konnen li tap pi bon, nou ta vin la nou fèmen yon bagay anba menm nou konnen m pou kò m e frè legliz mwen sè legliz mwen nou vin wè m. Ah m te ba w lamen, m fè Ou wè m pap ba w manti, m pap ba w manti. Ou wè si w te ka vini, ou te ka vini la ou ban nou ti bagay nan sa frè Eddy pote a. Li tap bon pou nou. Depi maten nou pa pran anyen, pa vre, e pa vre mon frè? Depi maten nou pa pran anyen, e nou te nan sèvis nap priye pou pèp la. E sa sèlman nap fè pou pèp lan. Bon, m panse antanke kretyen nou te ka fè jès lan. Maestro di wè bagay yo. Men ou pa ka antre payen nan moun ki levanjil. Sa se de bagay diferan. De bagay diferan. Wè bagay yo. E la egzanp lan soti. Paske gen moun ki deyò a la, e sof anndan legliz li poko antre men li gen tout prensip yo, li konn tout kòman pou l viv lè l ye pami moun yo, sa vle di se yon fanmi ki ansanm. Mèsi anpil pou vizit la. Sa vle di ou pa gen anyen la pou wè nou pase nan bouch nou, anyen. Mèsi, mèsi anpil pou vizit la, lapè avè nou, mèsi anpil. Ebyen, ou konnen, Bondye beni w. Pa gen pwoblèm non. Bondye beni w. N ap pase wè w ankò yon lòt jou. Dakò, dakò, dakò. Frè Eddy m ale. E m ta swete w fè chemen an wi mon frè. Dakò m panse m ap tann apèl la. Dakò. Dakò. Ale, ale, ale.